Larisi anonse tout moun ke yo jwenn yon solisyon avèk kowona viris lan. Yo jwenn yon vaksen pou yo kapab ede mond lan soti nan pwoblèm sa aprè anpil tan konfinman, aprè anpil moun strese, yo pa kapab repran aktivite yo. Donk, Larisi jodi an, ki 11 out lan, anonse tout moun ke yo jwenn yon vaksen pou kowona viris lan. Nouvèl sa ap fè w rejwi zanmi m paske tout mond lan ap rejwi de nouvèl sa, menm lè ke anpil moun poko fin sur ak 100 pou 100, anpil moun poko fin konfime de nouvèl sa, men prezidan Larisi an fè tout moun konnen ke yo jwenn yon solisyon avèk kowonaviris lan. Mwen panse aprè nouvèl sa anpil moun kòmanse gen kè kontan menm lè ke nou pa fin sur ak 100 pou 100. Ane sa kòmanse avèk anpil pwoblèm, ane sa kòmanse avèk anpil tèt chaje, men mwen panse jodi an nou ka kòmanse rejwi de nouvèl sa. Bonjou bonswa tout moun, jodi an nou vini pou ou avèk yon bòn nouvèl kote ke nou vin fè w konnen ke Larisi jwenn yon solisyon avèk kowonaviris lan. Pou bòn nouvèl, prezidan Larisi an fè konnen ke yo eseye vaksen an sou pitit fi l lan deja ki li sèlman ba l yon ti fyèv pandan 2 jou, men aprè sa tout bagay anfòm, yo fè konnen ke vaksen sa li efikas, aprè w fin pran vaksen an ou pap kouri risk pou enfekte oubyen si w te gen maladi an w ap trete ap. Sputnik V se non vaksen sa ke Larisi, Vladimir Poutine fè konnen vaksen an rele Sputnik V. N ap fè tout moun konnen ke gen anpil sòlda nan peyi Larisi ki bay tèt yo volontè pou yo eseye vaksen sa. Donk, se yon mwayen pou yo fè tout moun konnen ke vaksen an bon, vaksen an efikas. Men se pa yon rezon pou yo, pou rès mond lan sur de sa, sa k fè gen anpil tès, gen anpil envestigasyon, gen anpil bagay k ap fèt pou yo ka konnen si vaksen sa nòmal tout bon jan prezidan Larisi an fè konnen l lan. Paske prezidan an pa sòti, pa deklare kòman e ni kijan, pa ki mwayen ke yo jwenn vaksen sa, menm lè anpil moun fè konnen ke vaksen sa yo anonse li twò bonè, yo pa panse ke Larisi te kapab jwenn vaksen sa osi vit. Donk, nou kapab rejwi de nouvèl sa a, menm lè yo fè konnen vaksen sa ap kapab disponib pou tout moun pran apati de janvye 2021. Gen anpil moun k ap doute, gen anpil moun k ap di ke Larisi anonse vaksen an se pa rapò avèk gè ki genyen antre Larisi e Lèzetazini, avèk tout grand pwisans yo k ap fè yon gè de kòman, de kijan yo kapab jwenn yon solisyon avèk kowonaviris lan e kiyès k ap jwenn li pi rapid, pi fasil. Donk, Larisi se premye peyi ki anrejistre vaksen pou kowonaviris lan. Donk, nou konnen ke gen anpil moun k ap plenyen, gen anpil moun ki te konfine, gen anpil moun ki pa t ka reprann aktivite yo. Aprè nouvèl sa a, gen moun ki kòmanse rejwi, menm lè gen anpil moun ki pa kontan, gen moun ki fè konnen ke yo p ap pran okenn vaksen pou kowonaviris lan e y ap rete konsa jiskaske kowonaviris lan efase. Èske kowonaviris lan ka efase san ke pa gen yon vaksen? Jiska prezan nou pa konnen sof ke nou kapab di w kontinye fè atansyon menm lè gen anpil peyi k ap fè konnen ke yo jwenn solisyon, yo jwenn vaksen, men toutotan nou poko jwenn yon vaksen ki an disponiblite ke tout moun kapab al pran, m ap konseye tout moun rete lakay ou, konfine, pa sòti, pa evite bay lanmen ansanm avèk moun, evite kanpe, pale fas a fas avèk moun, pou kapab pwoteje tèt ou, pou kapab pwoteje fanmi w. Aprè sa, vaksen sa pral disponib pou tout moun, menm lè ke yo fè l, yo fè konn sa, nou pa kapab konfime w sa. Paske anpil peyi deja anonse ke yo te jwenn vaksen pou kowonaviris, men jiskaprezan, anpil moun ap chache konnen kote vaksen sa yo, donk yo pa wè si vaksen yo moute, si yo desann. Paske gen anpil moun, gen anpil peyi ki anvi jwenn vaksen sa, gen anpil peyi ki anvi jwenn vaksen an yon fason pou yo kapab sòti gran, men jan bagay lan ye a, jwenn yon solisyon avèk kowonaviris lan pa osi fasil, menm lè ke Larisi anrejistre premye vaksen, premye peyi ki jwenn yon vaksen pou kowonaviris lan. Jan m fè nou konnen deja zanmi m, gen anpil rechèch, gen anpil bagay k ap chache, gen anpil envestigasyon y ap chache jiskaprezan pou yo ka konnen èske vaksen sa li bon ou pa. Men vaksen an, sa ka rive vaksen an efase kowonaviris, sa ka rive ke vaksen an fè efè pou yon moun ki gen kowonaviris, men ou pa konnen vrèman efè segondè yo. Menm lè prezidan di tout moun ke yo eseye vaksen an sou pitit fi l, sèlman yo fè konnen vaksen an, aprè pitit li an fin pran vaksen an, li sèlman santi yon fyèv pandan 2 jou, aprè sa tout bagay nòmal. Sa pa yon rezon pou tout moun kouri al pran vaksen an, paske non sèlman vaksen an poko disponib, yo fè konnen vaksen sa kapab disponib apati de janvye 2021. Donk gen tan toujou, èske pandan tout tan sa pou moun tann janvye 21, pap gentan gen lòt peyi ki sòti vaksen pa yo? Èske Lèzetazini pap gentan sòti yon vaksen? Èske Lachin pap gentan sòti yon vaksen? Èske tout rès grand pwisans yo pap gentan sòti yon vaksen? Jiska prezan, nou poko konnen, n ap ret tann, sof ke n ap priye Bondye pou yo ta pap jwenn yon solisyon avèk maladi kowonaviris la k ap bon pou tout moun, pou tout moun kapab repran aktivite yo, pou mond lan ka sòti fas avèk menas sa yo. Aprè menas de gè, aprè kowonaviris lan, nou poko konnen kisa k ap vini, sof ke nou konnen toutotan n ap viv, p ap janm pa sispann, p ap janm pa gen epidemi, p ap janm pa gen pwoblèm nan mond lan. Donk, mwen kapab konseye yon moun, kontinye rete lakay ou, kontinye rete konfine, pa sòti pou w pa mete fanmi w an danje. Nenpòt sa k genyen an, n ap mete w okouran. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab rete enfòme de tout sa k ap pase nan mond lan nan moman sa yo. Donk, babay tout moun, a la pwochèn, n ap wè nan yon lòt videyo pou yon pi bèl enfòmasyon.